tankou moun sòt pou fè moun ki gen bon konprann yo wont. Ann nou ale ankò. Tankou moun sòt pou fè moun ki gen bon konprann yo wont. Ann nou ale ansanm. Tankou moun sòt pou fè moun ki gen bon konprann yo wont. Ann nou ale ansanm. Tankou moun sòt pou fè moun ki gen bon konprann yo wont. Ann nou wè si n ka konekte de ti moso sa yo ansanm. Se konsa Bondye chwazi moun lèzòm konsidere tankou moun sòt pou fè moun ki gen bon konprann yo wont. Ann nou ale ansanm. Se konsa Bondye chwazi moun lèzòm konsidere tankou moun sòt pou fè moun ki gen bon konprann yo wont. Ann nou ale ansanm klas. Twa, kat. Se konsa Bondye chwazi moun lèzòm konsidere kòm moun sòt, tankou moun sòt, pou fè moun ki gen bon konprann yo wont. Ann nou ale ansanm, twa, kat. Se konsa Bondye chwazi lèzòm, moun lèzòm, tankou moun ki sòt, pou fè moun ki gen bon konprann yo wont. Ann nou pran l ansanm, twa, kat. Se konsa Bondye chwazi moun lèzòm konsidere tankou moun sòt, pou fè moun ki bon konprann yo wont. Nou prèske bon, ann nou al yon dènyè fwa. Se konsa. Bondye chwazi moun lèzòm konsidere tankou moun sòt, pou fè moun ki gen bon konprann yo wont. Trè byen. Li chwazi moun lèzòm konsidere tankou moun ki fèb pou fè grannèg yo wont. Li chwazi moun lèzòm konsidere tankou moun fèb pou fè grannèg yo wont. Ann nou ale ansanm. Li chwazi moun lèzòm konsidere tankou moun fèb pou fè grannèg yo wont. Ann nou ale ansanm. Li chwazi moun lèzòm konsidere tankou moun fèb pou fè grannèg yo wont. Ann nou ale ansanm pou montre ki sa l di. Li chwazi moun lèzòm konsidere tankou moun fèb pou fè grannèg yo wont. Pou fè grannèg yo wont. Ann nou ale ankò yon dènyè fwa pou nou kole tout ansanm. Li chwazi moun lèzòm konsidere tankou moun fèb pou fè grannèg yo wont. Ann nou ale ankò. Li chwazi moun lèzòm konsidere tankou moun fèb pou fè grannèg yo wont. Kounye a nou degaje nou pou nou kole twa ti moso sa yo ansanm. Ki sa tèks lan di? Se konsa, Bondye chwazi moun lèzòm konsidere tankou moun sòt, pou fè moun ki gen bon konprann yo wont. Li chwazi moun lèzòm konsidere tankou moun fèb pou fè grannèg yo wont. Eseye pran l pou kont ou pou m tande. Ki sa tèks lan di menm la? Se konsa, Bondye chwazi moun lèzòm konsidere tankou moun sòt pou fè moun ki gen bon konprann yo wont. Li chwazi moun lèzòm konsidere tankou moun fèb pou fè grannèg yo wont. Nou pran leson an, men m ta renmen tout moun kole yo ansanm, pou vwa yo repete ansanm, epi lè sa a, n ap santi tout moun la maten. Nou ap, ann nou fè yon ti kite tèks dlo a nan fen leson an, n ap fè yon retounen sou li. Maten an, nou pral gade de faz nan rankont Simon Pyè avèk Jezi. Paske leson nou te etidye pase a, li te rakonte nou egzakteman ki moun Pyè te ye. Men maten an, gen yon lòt nivo leson an pral etidye Pyè. Paske nan leson nou te pase dimanch pase a, li te eksplike nou yon seri de detay sou apot Pòl, sou apot Pyè. Men maten an, nou genyen yon lòt faz leson sa a pral eksplike nou kòman Jezi te rankontre apot Pyè e kisa rankont sa yo vle di. Ann nou gade premye faz rankont Simon Pyè ak Jezi. Lapot Pòl deklare nan Women chapit 10 vèsè 14 e 15, kijan sa ye fè rele l si yo poko ka gen konfyans nan li, kijan pou yo gen konfyans nan li si yo pa tande pale sou li, kijan pou yo tande pale sou li si yo pa gen pèsonn pou fè yo konnen mesaj la, kijan pou yo fè konnen mesaj la si yo pa gen moun pou voye mesaj sa, kòman y ap fè konnen tande pale de li? Se te nan bouch Andre frè li. ke Simon te tande pale de Jezi. Kisa leson an vle eksplike maten an? Si pa gen yon anseyan, kòman n ap fè konnen kisa genyen nan la parole de Dieu? Ou kapab li, men ou li san konprann. E se anseye pou yo anseye w de la parole de Dieu, epi pou w kapab gen konesans de la parole. E si nou pa fè nouvèl, nou p ap ka konnen kisa k ap pase nan peyi a. E si pa gen televizyon, ou p ap ka konnen anyen k ap pase nan lemonn. Se apati de tout koneksyon sa yo ki fè ou kapab enfòme. Ebyen, se menm jan an tou, la parole de l'Éternel di, si pa gen anseyan, si pa gen apot, si pa gen mesaje, gon seri de bagay ou p ap ka konnen de Jezi Kris. Se sa nou li daprè Women chapitre 10, vèsè 14 e 15. Si yo pa rele w, ou gen konfyans nan Bondye, kòman w ap fè konnen? Kòman w ap fè gen konfyans nan li? Si w pa tande pale de li, kòman w ap fè konnen de Jezi Kris? Ebyen, maten an, se youn nan rezon k fè, nan ansyen tan, se pa t konsa sa te ye. Se te moun ki te deside chwazi moun pou yo swiv. Men alarive de Jezi Kris, Jezi li menm se li k chwazi moun ki pou vin swiv li. An nou swiv leson sa a avèk anpil atansyon pou nou wè kòman sa te fèt. Lè li te rankontre ak Jezi, lè Andre te rankontre avèk Jezi, li te mennen Simon ba li. Lè Jezi te rankontre ak Simon, li gade l, li di, Se ou menm ki Simon an, pitit Jan an, y a rele w Sefas, ki vle di Pyè oubyen wòch, nan Jan chapit premye, vèsè 42. Rankont Simon Pyè avèk Jezi, kiyès ki te mennen l? Andre. Andre ki te mennen l. Sètadi, chak moun ki la, lè w aksepte Jezi, ou gen yon devwa, ou gen yon travay pou fè. Ou poko wè travay pou fè a? Mennen yon moun. Fò w fè yon disip. Chèche nanm. Se vle di, se yon devwa chak kretyen genyen. Paske Jezi te bay yon devwa avèk disip yo. Li te voye mesye yo, apre li te fin fòme mesye yo. Li te di mesye yo, ale partou lemonn, preche pawòl la avèk moun, sa yo ki kwè, ki batize, yo sera sove. E sa yo ki pa kwè tou, yo menm, yo sera kondane. Sa vle di sa se yon misyon chak kretyen ki rantre nan kò Kris la ou gen pou fè. E di, se yon bagay ki klè tou. Konbyen fwa yon moun plante yon grenn mayi, epi pou mayi sa, pou se yon sèl grenn pou l ba ou? Sa poko janm fèt. Sa vle di, depi w plante yon grenn mayi, ou espere l ap ba ou yon zepi ki gen plizyè grenn ladan l. Sa vle di, tout moun ki anndan legliz, ou bezwen fè menm travay sa tou. Se pou seme. Kisa pou seme? La parole de l'Éternel. Amen. Se ale patou, preche la bòn nouvèl avèk tout sa yo ki kwè. E fòk yo batize, epi yo va sove. Ebyen, se sa Andre li menm li te fè. Li te tande pale de Jezi. Ebyen, pou vi ke l te tande pale de Jezi, li pa ka pran bagay la pou li menm sèlman. Ebyen, li mennen Simon bay Jezi. Ebyen, rankont Simon avèk Jezi te gen yon gwo bagay ki te fèt. Premye bagay Jezi fè lè l rankontre avèk Simon, li chanje non l. Li pa rele Simon ankò, li rele l Sefas, ki vle di Pyè oubyen wòch. Maten an, ou menm ki chita maten an la, m gen dwa pa konnen non w, ou gen dwa pa konnen non m, men pou vi ke. Poukisa Jezi te oblije chanje non l? Ok. Paske lè w vin jwenn Jezi, moun ou te ye a, ou pa menm moun nan ankò, ou nan yon lòt moun. E se sa k fè, chak fwa ou wè yon kretyen gen yon non, li sinifye yon bagay. Maten an, m gen dwa pa konnen non w, men kounye a m ap rele w sèvant, m ap rele w kretyèn. Li di non w gentan chanje. Se ase. Non w gentan chanje. Sa vle di depi w rive yon kote, moun nan di, o, sa se yon kretyèn. Apati de konpòtman w. Paske imedyatman w antre nan kò Kris la. Sa di moun ou te ye a, ou pa menm moun nan ankò. Nan konpòteman w, nan atitid ou, nan abiman w, menm nan frekantasyon w ap fè nan sosyete a, ou gentan chanje konplètman. Sa vle di otomatikman, ou vin jwenn Jezi, ou gentan gon transfòmasyon nòmal ki fèt nan ou. Se pa pou san rezon ke li ale pi lwen, li di nan 2 Korentyen chapitre 5 vèsè 17, kisa l di? Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Nouvèl sa, li pa vini pou payen, li sèlman vini pou moun ki aksepte Jezi Kris. Ou dakò se ase? Egzakteman. Se nan kontèks sa ki fè Jezi te jwenn nèg yo. Li transfòme nèg yo. Premye bagay li fè, li chanje non. E gade pou wè ou menm nan lavi pa w tou, lè w antre ou vin kretyen. M te ka rele w Sè Selita, m te ka rele w Selita. Men kanmenm, depi w aksepte Jezi, aujourd'hui même, non w chanje. M vin rele w Sè Sè Selita. M gen dwa pa konn non, m di, kretyèn, sèvant, Epi otomatikman nou chanje. Se premye travay Bondye fè lè w rankontre avèk Jezi Kris. Li chanje non w. Li chanje non w. An nou avanse pou nou wè kisa non sa a pote pou Timote. Nou di ou nan Jan chapit premye vèsè 42, se la non sa a chanje. Rankont sa a, se te premye rankont Jezi ak Simon Pyè. Jezi te pase tout jounen ak Simon epi Andre, frè li. Nan demen, Jezi te pati pou ale Galile nan Jan chapit premye vèsè 42. Sètadi, lè w rankontre avèk yon moun pou lapremye fwa, nou fè konesans, nou pale de tou e de ryen, nou vin zanmi. Epi apati de la, nou fòme yon akolit. M pral pale w de mwen, ou pral pale m de ou. Men se sa Jezi te fè tou lè l te rankontre avèk Simon. Pandan Andre, frè Simon, te mennen l bay Jezi. Jezi, aprè l te fin chanje non l, epi li te pase tout yon jounen ansanm avèk mesye yo, li t ap pale ansanm avèk yo. Epi nan demen maten, Jezi pran, li pati pou l ale Galile. Andre ak Pyè t ale Galile tou epi yo te apran yo te retounen prann aktivite yo ki se peche pwason. Tout moun konnen ki metye apot Pyè epi Andre. Mesye sa yo, se te pechè pwason yo te ye. Nan epòk la, yo eksplike nou lè yon moun te pechè pwason, moun sa a te okipe yon gran wòl nan kominote kote l t ap viv la. Paske te gen yon pwason mesye sa yo te konn kenbe, yo te konn mete pwason sa a deseche e ki te konn sèvi kominote a anpil, epi yo te konn fè kòb avè l tou. Epi yo di nou mesye sa a nan sa yo te ap fè a, yo te konn fè anpil kòb ladan li. Chanjman epi pou gade tradisyon epòk sa. Premyè chanjman se karaktè Simon. Premyè chanjman rankont lan te fè se te karaktè Simon. E se sa nou sot di la nan 2 Korentyen chapitre 5 vèsè 17. Karaktè w chanje. Moun ou te ye a, ou pa menm moun nan ankò. Ou vin yon lòt moun nouvo. Kounye a oke, ou te yon moun ki te konn joure moun. Ou te yon moun ki te konn pale moun mal lè w potko konvèti. Men lòske w vin konvèti kounye a, kisa w ye? Ou di vye bagay sa yo te konn ap fè a, m kite yo. Se bagay ansyen yo ye, kounye a m pral fè bagay ki nèf. E ou konnen depi se kretyen ou ye, kretyèn ou ye, gen kèk konpòteman ou pa ka afiche nan sosyete a paske ou gen yon zye k ap gade. E se sa, otomatikman depi ou aksepte Jezi, karaktè w chanje. Yon moun pa ka rankontre avèk Jezi pou karaktè l pa chanje. Bib la anseye nou si yon moun nan Kris la, li se yon lòt moun daprè 2 Korentyen jan nou sot eksplike w talè a, 5 vèsè 17 la. Nan Women, chapitre 12, vèsè 2, nou li, Kite Bondye chanje lavi nou nèt ale, nèt ale, lè la fin chanje tout lide ki nan tèt nou, rankont yon moun ak Jezi kondwi l ak yon chanjman lide, atitid. Sètadi ke lè w rankontre avèk Jezi, Konpòtman w chanje. Atitid ou chanje. Ou pa genyen menm lide ke w te genyen nan tan pase a. Ou te gen lide pou rayi moun. Men lòske w kòmanse aprann Dieu est amour, kounye a w pral renmen moun. Konpòtman w te genyen nan ansyen tan an, ou vin chanje nòmalman. Lide ou te genyen, ou pa t vle wè moun, ou te yon moun kòmsi ou vi ke yon moun posede yon bagay, ou anfle dògèy. Men ou vin chanje, ou vin yon lòt moun. E nou tout konprann, antanke Ayisyen, nati nou se yon nati peche ki anndan nou. Lòske nou potko rankontre avèk Jezi, nou te gen tout move plan nan tèt nou, tout move lide te nan tèt nou. Men lè nou rankontre avèk Jezi, se yon lòt moun nou ye. Nou konn rankontre anpil moun. Dèfwa, nan tan pase a, nou te konnen moun sa a, li te konn bwè tafya. Moun sa a te konn fimen. Moun sa a te konn di nenpòt pawòl. Men lòske moun nan rankontre avèk Jezi, nou wè lavi moun sa yo konn transfòme. Moun yo pa fimen ankò. Moun yo pa bwè ankò. Kounye a w vin wè se yon sitwayen kanpe devan w. Se sa Jezi fè lò nan premye fwa l rankontre avè w. E maten an l ap anseye tout moun ki poko wè chanjman sa a nan lavi w, ou poko rankontre avèk Jezi. Depi w wè lide w, konpòtman w, karaktè w poko chanje, konnen rankont la poko fèt. Ou gen dwa chita anndan legliz la epi w poko rankontre avèk Jezi. Paske si w toujou ap viv nan menm eta w te ye a, nan menm kondisyon w te ye a, ti mari pa moute, ti mari pa desann, ebyen w poko.